Salut! Kòman nou ye? Joyeux Noël, Merry Christmas. Jodi a tout moun konnen se 25 desanm. Epi, se kado k ap bay, ti kado pou timoun yo, manman, papa, fèt nan fanmi, ou konprann tout sa. But mwen menm m pral ouvri kado yo la. Kote, e ti pitit mwen k ap kriye, Gouta k ap kriye, k ap kriye pou Soso. Mwen okipe de li guys. Epi kote pral wè kado yo men Wid gen plis kado ke Nathan mwen pa gen papa pa gen. Epi map se premye ti video ke map fè pa bliye like video an epi share li pou mwen tou silvouplè. Mwen pral kòmanse wè kado la. Map pran pi gwo kado a avan. Sa se pou Ruth. Nou la guys. Ok. Premye kado a. Sa se tapi kote pou Ruth chita. M te order li pou li sou Amazon. Li pi chè sou Amazon. Paske lè m ale sou Walmart, li pi bon mache. Amazon vann li pi chè pou ou ta chita pou li rale. E an menm tan tou li gen A, B, C, D ki vrèman enpòtan. L ap jiska 1 an l ap bon pou li. Paske l ap aprann A, B, C, D ladan l epi l ap aprann yon koulè tou, aprann fwi yo tou. Ban m ouvri l pou nou, pou nou wè l. Sitou moun ki poko gen timoun yo, moun ki gen timoun yo, fè esperyans menm jan ak Guirlande. Sa se pou ou ta chita. Sa se premye kado ou ta. Nou wè jan li bèl? Li gen kòmansman. Li gen alfabèt yo ladan l. Epi li gen kawo, kawote yo, li gen triyang, li gen rektang, ou konprann tout sa ladan l. Epi li gen fwi tou. Li vrèman enpòtan paske timoun nan chita, li tonbe, tèt li pa frape, li pa menm santi chòk lan menm. Sa se premye kado pou Wouta. Kounye a n ap pran dezyèm kado Wouta a. Gade avè m, pa bliye like videyo an epi share l pou mwen silvouplè. L ap fè m plezi anpil, jis pou kapab pou n ankouraje nou pou m voye lòt videyo pou nou ankò. An nou wè sa, nou deja wè kisa l ye. Sa se yon jwèt li ye tou, men fòk mwen mete dlo ladan l pou li gonfle epi l ka chita l ap jwe bat men ladan l. Epi li gen pwason tou. Sa se kote ke m pral mete dlo ladan l lan nou wè guys. Sa se kote ke m pral mete dlo ladan l lan pou li chita sou li. Li vrèman bèl, li gen dlo, an menm tan li gen yon be, epi li gen yon etwal, epi li gen pwason, li pral limen, li pral vrèman bèl. Sa se dezyèm gift ke mwen bay Ruta tou. Paske Ruta se premye desanm ke l pase avè m. Ane pase, li te nan vant. Ane sa li avè m. Konprann? Fò n pran twazyèm kado a ki pi gwo. Qu'est-ce que c'est que ça? M pa konn sa ban m sa non. Paske sa mwen vlope yo se Nathan ki vlope yo pou Ruta. Oh ok. Sa se Poppy. Poppy sa, papa l pa renmen Poppy pou li non. Paske di l p ap achte Poppy pou li nan Etazini. Pou l al kouri ale mennen lopital. Bon, m dezole pou Papi. Papi, pou ta gen Poppy. Hey, bon. Men zen. Men mwen renmen li, byen ke si. Men mwen renmen li pou ta. Se kòman sa ouvri la. M ap chire bwat la paske mwen nan difikilte pou m kapab ouvri. Men Poppy. Poppy vin ak tout kòd li pou ou ta kenbe l nan men l. Men bwat, se lè ou ta mache, l ap kapab trennen Poppy dèyè l. Poppy konn chante. M byen si ke ou t ap renmen l. Oh, ok. Ya, epi, epi. Devise sa konsa la, epi m jwenn. Men, sa se twazyèm kado. Gade, gade. Wè? Sa se pou Wouta ankò. Epi m gen dènye kado a, ki se yon moun ki fè Wouta kado l. Paske m ta pral kòmanse ap manje kounye a, l òdè l sou Amazon pou wout a, epi l voye l ban mwen. Men ni se yon bibon. Sa yo, se kote ou ka ouvri l epi se yon bagay kòmsi pou li manje fwi. Ou mèt ouvri li konsa epi ou mete fwi a anndan l epi ou peze li. Aprè ou retire tèt sa. Ou retire tèt sa, ou mete l nan bouch li pou l souse l. Ou dwa mete rezen ladan l, ou gen dwa mete frèz ladan l. Bon, te vin a plizyè konsa, li gen 3 ladan l. Sa se sa e rezèv, ou kapab chanje li. Epi, li gen sa ki tankou yon bibon. Sa tankou yon bibon, met manje a ladan l. Sa se plis ou mwens se pou timoun ki pa renmen pran kiyè. Blan fè yon sistèm jis pou timoun nan kapab itilize kiyè a alèz avè l. Epi ou retire sa konsa. Ou retire sa konsa. Ou retire sa konsa epi ou mete, ou ouvri li, ou mete manje a ladan l. Aprè sa ou fèmen li konsa. Epi ou fè l pou timoun nan toujou ap peze l, w ap peze l pou l kapab manje. Li vini a 2 ladan l, mwen byen kontan paske wi timoun nan pral pran kiyè. La tout sa kiyè a te dayè, se 2 byen ladan l. Mwen byen kontan sa, se yon kado m resevwa pou Nowèl la. Bon, nou rete 2 kado. Sa se pou mesye Nathan. Li vrèman anvi konnen kisa k ladan l. Bon, m achte kado a, m mete l an rezèv, mwen anvlope li. Se ki pa konn kisa k ladan l vrèman. Li pral vrèman etone de sa ki ladan l. Ann gade pou wè, mezanmi. Pa bliye, like videyo an epi share li. Sa vrèman fè m plezi e ankouraje m tou pou fè lòt videyo pou nou. Ok! Boo! Sa se yon kas telefòn, men sa ki diferan de sa ke li gen deja, li te tonbe nan dlo la, nan lanmè, nan rivyè avè l, li p ap gate. Ou konprann? Ya, la prim la, paske l vrèman kontan, m ba l yon bèl gif. Pa vre mes amours? Se, m pa fin ouvri l nèt, m just kite l konsa, jis m te vle nou wè l. Wè, li gen 2. Li gen 2 rezèv pou mete nan kòman, li gen 2 lèv, li gen 2 rezèv pou mete nan mikwo a. Si w ta pèdi 2, li gen 2 rezèv. M pa fin ouvri twòp paske mèt li pral ouvri. Sa se dènye kado ke pou madmwazèl Ruth. Se yon kado ke m te òdè pou li toujou sou Amazon pou li ka kouche sou kann. Paske li gen tandans lè w mete l sou kann, li vire sou do. M santi l vire sou do twòp, mwen jis achte li pou li kapab rete sou kann lè l fin ap fè dan, pou l pa bwè dlo bouch li. Si l bwè li konnen nou se Ayisyen, n ap fè l malad, e blan pa konnen sa nou mete l avè l, l ap ban nou yon pakèt chay pote. Epi w konnen lè w fè pitit isi, pa pitit ou, pitit blan li tou. E sa fè m pran prekosyon m avè l. M achte sa pou li pou l kapab kouche sou kann. Paske pa timoun yo pa fasil pou kouche sou kann vrèman. Yo mete yo sou kann yo vire. Men akoz de sa, nou wè jan l fèt. Akoz de sa, sa se la pati do an, se pati vant lan. Bon, li pa tèlman di. Kòm se yon eponj ki anndan l, timoun nan kapab woule konsa l kouche sou do, sou li. Paske jan m te panse ke l t ap sipoze yon ti jan di jis pou l kapab gen sipò, pou timoun nan vire sou do l ka retounen l sou kan an, li pa konsa l ye. Bon, m pa gen pwoblèm ak sa, m deja fin achte li, men li pa kòmsi vrèman jan m ta vle li a pou l konsa. Ok mes amours, se tout sa m gen pou nou jodi an, epi n ap wè nan lòt videyo ankò, pa bliye like videyo an, epi share li pou mwen, pou m ka voye yon lòt videyo pou nou, baww!